Deklarasyon apremidi an. Pèmèt ke m fè sa rapidman, byenke se nan paj entènasyonal la ke nou ye. Isidore pale ankò, Isidore vin trè vèboman. Isidore di ke wi mwen fèt an Frans, pou moun ki ap mande yo, mwen fèt an Frans e mwen jwe nan kategori jèn peyi Lafrans yo. Men, anvan koup di mond lan, m te gen yon chwa pou m te fè. Chwazi ant peyi manman m, ki se Lafrans, avèk peyi papa m, ki se Ayiti. Papa m fèt Ayiti, granpa, alò se papa papa l, granpa, ou wè respè, ou wè respè, granpa fèt Ayiti, papa m fèt Ayiti. Manman m fèt an Frans. M pa t konn sa non. Papa m fèt Ayiti. Wi. Papa m fèt Ayiti e gran papa papa m tou, granpa, granpa fèt Ayiti. Men manman m fèt an Frans. Donk, mwen gen lechwa pou m te jwe ant Ayiti e Lafrans paske mwen fèt an Frans. So, li te vrèman difisil pou mwen pou m te fè yon chwa. E kòm se an Angletè li t ap fè bagay lan, li di ke I had to choose between my mom and my dad. M te retwouve m devan yon reyalite pou m chwazi ant manman m oubyen papa m. Mwen vrèman kontan jodi mèkredi an pou m di ke chwa m fè a, m kontan avè l. Mwen gentan ap aprann anpil bagay de peyi Ayiti e de kilti Ayiti, m pa ka tann pou m antre an Ayiti. Men fraz li di an, I'm really happy with that choice, I'm learning a lot about the country and learning about the culture. I really want to be into it. M vle rantre anndan peyi sa a. Lòske mwen chanje desizyon pou m te di ant Ayiti e Lafrans, mwen m p ap tann Lafrans, m chwazi Ayiti. Mwen vini tou, selon sa m fèk aprann, premye jwè ayisyen ki jwe pou Sunderland. E misye kontinye pou l di ke lè m te di wi pou m vini pou Ayiti, nan tèt mwen, mwen te vle, mwen vle ede peyi a grandi e m vle ke peyi an. E reyisi anpil bagay. Men mwen di ke kareman li se yon gwo bagay li ye pou ke se mwen.